Bonjou, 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 bonjou tout moun. Bonswa, sa depan de kilè w ap gad videyo sa. Nou konnen non pa m se Mendel e ansyen non m se te Tati Mendel. E jodi a m ap fè nou konnen ke mwen kite vi omoseksyèl la, vi masisi an. Kounye a mwen se yon etero, mwen chanje faz paske lè m vin analize, mwen vin wè vi sa m te ladann nan se pa bon vi mwen paske stil mwen, tanperaman m pa gen rapò ansanm avèk vi masisi an. E m ap fè nou konnen jodi an, mwen vin di nou ke mwen pral pran yon ti tan poz paske mwen gen operasyon ke mwen pral fè. Kote ke nou konnen lè m te nan vi omoseksyèl la, m te konn pran bwa nan tou dèyè mwen. E sa vin fè m te pèdi fil ki te nan tou dèyè m nan te vin kase e akoz de penetrasyon m te konn ap pede fè, ap pede pran bwa, gwo bwa, ti bwa, mwayèn bwa, sa vin fè ke mwen te vin pèdi de twa pli. Mwen gen operasyon ke mwen pral fè, doktè a pral koud de kote fil la te kenbe pati anlè avèk pati anba, l pral koud li, lè l geri pou l ka revin kole ankò. E doktè a ap wè kisa l te ka fè pou li fè m rejwenn pli yo ankò. E apre sa, sansasyon ki fè m renmen gason an, doktè a gen de piki ke li pral ban mwen pou sansasyon sa ka soti nan mwen. Leve m nan lapriyè, priye pou mwen e nenpòt moun ki ka sipòte m tou. E lè m nan lopital la pandan moman operasyon an, m ap fè live pou nou wè tout bagay. So, mwen. Di sa yo vle. Paske yo nan pozisyon pou yo di sa yo vle paske se fanatik yo ye. Lòt moun atis ka toujou di sa yo vle tou. Paske se atis yo ye. Gon level lè w rive, w ap konprann biznis lan. M ap pale an jeneral. M pase etap nèg pa t ka kenbe a Ayiti. M pase etap grenn sèl anba lang nan Ayiti. M pase etap klowòks la Ayiti. M te kenbe. Ok. M kenbe. M kenbe pase m grandi, m fèt a yon karaktè. Mwen menm, Bondye pa voye m sou tè pou m masisi. Ok. So, dèfò m pap janm masisi paske sa pa liy mwen. M pap fòse di tèt mwen m pa masisi. E pa sa m ap fòse di. Sa pa liy mwen. Men on nèg ki nan liy sa, m pa pral voye wòch sou ou, m pa pral tire sou ou, m pa pral fout ou kalòt, m pa pral bat ou jis paske w chwazi fè yon bagay ak vi prive w, ak bounda w. Ok. Sa se vi prive w. Kounya, èske lè w nan liy pa w la nan vi prive w la, lè w vin nan vi piblik la, paske m se yon figi piblik, Mendel Masisi se yon figi piblik, tout lòt nèg yo se yon figi piblik ki nan biznis lan avè nou, e pa vre? Lè w rankontre moun sa yo nan mond ki piblik la, si moun sa li menm, li gon valè, li gon kapasite, li gon bagay li ka pote anndan biznis lan, pou ki rezon mwen menm m pral goumen avè l pou vi prive l? Ok. Pandan mwen menm mwen siyen avèk brenn sa, brenn nan pat di m nan kontra a ke e masisi ekskli. Èske w wè kote m ye avè w la? Mwen se yon brand ambassador. E majorite brand m siyen ansanm avè yo, m pa yon anbasadè New York, anbasadè Etazini, m se yon anbasadè mond lan yo ban mwen l paske m vin, m gen doub nasyonalite. Ok. Sa vle di, m ap viv Etazini pandan soti m soti Ayiti, m gen yon fanbase ayisyen e m gen tan dot lòt moun ankò k ap swiv mwen ki konnen m. So sa vle di, deal ke m genyen yo oubyen kontra ke m genyen yo, se de kontra mondyal ke yo ye. Sa vle di m gen aksè mondyal. Sa vle di m ka an Frans la, m di yo, m ap an Frans, Bèlè, Vilon, m ap an Frans la, e tèl lè, tèl lè, tèl lè, yo konn sa l ye deja. Paske yo konnen m p ap bwè lòt bwason. Se yon anbasadè m ye, m pa ka an Frans pou ap di m, yo monchè.